Pou nou ka moute nan eskalye a, moute mach eskalye a. Ale, ale, moute. Ale. E G9 yo pa t ap Men ale. Sa e men G9 yo, pa t ap gen cha. Sa e nan komisarya m ye la, mwen menm. M ap moute mach la. Ann ale. Fatal. Fatal. La, sa e moute, n ap moute la toujou. Pou nou ouvè pòt sa. Wè nou ouvè pòt sa. Ok. Soti la, fè la konsa. Komisarya. Wè. Ay komisarya. Lè nou antre la, nèg yo, nou pa t ap antre la non. Se nèg yo pa t ap bay cha. Ok. Nèg yo bay cha. De nèg yo ka kouri. Vini, mwen di w, mwen. Ale bouch. Di nou non, ou se yon polisye? Non. Se yon polisye. Sa e ti patat federal. Sa e ti patat federal ki la. Wi. Sa e ti patat federal ki poze w la. Ti patat federal ki poze w la. Nou konn komisarya. Paske e pa bon polisye a menm. Nou t ap swiv, nou t ap gade. Tout lè y ap voye bal sou nou, nou panse polisye t ap voye bal sou nou, epi yo pa voye. Epi kisa, yo bay polisye yo. Nou mèt poze, nou mèt poze! Nou mèt poze, nou mèt fini. Men èske inifòm lapolis sa yo, se nou menm ki fè yo oubyen? La nou jwenn. La nou jwenn. La nou jwenn. W ap gade tout atè a. La nou jwenn. La nou jwenn. Men tout sa yo la nou jwenn yo. Nou jwenn chaje dwòg, chaje galil. Galil, jile. Nou jwenn gaz. Wi, nou jwenn gaz, bay. Tout bagay nou jwenn la. E nou jwenn yon Gadafi. Nou jwenn Kadafi, nou jwenn yon Kadafi. Mwen bezwen monte, pa monte, pa monte. Non, mèt filme, mèt filme. Sa e lè tire bal sou gran ravin. Lè koute bal sou gran ravin, anlè a la yo moute, pou yo tire bal sou gran ravin. Ok. Men, sa e bal yo konn ap tire la sou gran ravin. E, se polisye ki te nan cha a. La, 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 Leta pa ka bay kris la. Nou pa bay li? Non, nou pa bay bòs la. Pran bòs la, la, la. Nou pa bay bòs la non, apre lòd ta pou al lavli. Men èske nou kwè mesye nou ka kenbe batay la pou nou kenbe pòs la vrèman? Ah, n ap kenbe l, nou gen fòs, nou ka goumen e nou pa pè yo. Nou pa ka kenbe l, n ap kenbe l. Paske reyalite a. Epi tou, nou ka Ki mesaj nou genyen pou moun yo k ap fè nan Gran Sid la, ki ta renmen al pase vakans avèk, nou ka di fanmi yo an pwovens? Èske nou ka garanti moun sa yo ka pase Matisan? Ah, moun yo Wè pou mwen menm la, e pa mwen ki chèf la la. Apre lòd kaporal lapli, k ap di moun yo men ki lè pou yo pase, men ki lè pou yo pa pase, antou m pa ka deside. Mwen ta vle di nou an, avè tout tan yo pa retire cha yo, nou p ap janm bay pòs la. Tout tan yo pa retire cha yo nan peyi an, nou p ap janm bay pòs la. Pou kounye la nou vle di konsa, nou ta vle di moun k ap pase la, yo pa pran chans pase. Èske sa nou ta vle di? A, pou le moman la, nou pa ka di yo pase. Mwen ta vle di pase, n ap goumen, nou kapab tire sou yo, men poutèt nou ka. Moun yo ka pase cha pase, n ap pase nan mitan yo tire sou moun yo. Pase te gen yon lo moun k ap pase la cha a ba moun yo gaz, yo kouri. E pa cha non vòlè ti bra yo, pase cha yo e pa polisye tout bon k nan cha yo, e bandi k nan cha yo. Mwen ta vle di nou an, anpi tou m pa ka di ankò non, apre lòd kaporal la, kaporal Ti Lapli, an nou tout bagay ka fèt nòmalman. E anndan komisarya nou ye la. E sou komisarya Matisan li menm. La nou nan komisarya la, Matisan 1, jan w ap gade a la. E sa se kantite moto ki deja brile. Sa w ap gade a la. Nou nan Matisan 1, komisarya. Komisarya 1. Nan komisarya la. Sa k ap viv Ayiti yo, li sa k nan entènasyonal la. Mesaj sa m vle pataje ansanm avè nou. Paske gen kèk bagay k ap pase, m gentan konnen gen moun ki pa konn verite a. Desanm nan la, atis mafya peyi a te vle ban nou desanm nan. Pou tout moun sikile nòmal, tout sa k ap viv Ayiti yo, li dyaspora bezwen vin wè fanmi yo Ayiti. M te vle pou tout moun viv alèz pandan desanm nan la, bon si l ka plis toujou, li t ap bon. Paske wè m antre nan mizik la, nan mizik la wè m antre la, m ap moutre moun yo talan m, gen plizyè bagay m ka fè, e m gen m fè plis nan mizik la toujou. Wè, e pou m ka ekate mouvman zam nan, pou m ka ekate deblozay la. Yeah, briganday toutan, toutan Izo vide yon moun atè, gon moun ki vin anmède l, li vide l atè a. Kounye a la, nèg yo la, nan moman sa la, chak lè m vle ekate zam nan, m santi nèg yo, yo vle fè m gen plis zam. Ban m ban bagay la. Gon goumen k ap fèt nan Matisan. Ok, gen dwa gon 9, yon 10 ti baz grapyay, 15 ti baz grapyay ki melanje. Ok, k ap goumen nan Matisan. Yeah. E n ap goumen. Pandan kèlke kout bal ap pete, sa pa rele goumen. Kèk bal ap pete. Goumen, e lè kòmsi w ap goumen yon moun, lè kòmsi w ap goumen yon moun, moun nan atake w, li vide, li vide pil nèg ou atè, li pran yon ti zòn pou ou, bagay sa yo. Pa gen goumen, bal ap pete, nèg ap fè teyat, paske pa gen pwa nan balans lan. Kounye a la, pou blende yo, pa wè lòt sa pou yo fè, se vini apiye nèg Tibwa yo. Apiye nèg Tibwa yo. Gon blende menm k ap fè kouvèti pou nèg Tibwa, pou lè nèg Tibwa pran kamyon gaz. Lè w gade wè blende a vini, li bay yon blokis Fontamara, epi nèg Tibwa ap pran gaz. Mwen gen videyo a la. Mwen gen videyo a. Bon, m pral pataje videyo a sou paj YouTube mwen an pou m montre nou kot nèg Tibwa ap vann gaz. M gen prèv la. M ap kite je chèch. An rizyèz. E, ok, gon cha k ap fè kouvèti. Cham nan k ap fè kouvèti pou li a. Cham nan, wi. Cham te pran, cham nan k ap fè kouvèti pou li. Sa vle di kounye a la pou cham nan, gon derespektan l ap fè avè m li chaje fè derespektan. Kòm cha pa gen lespri li pa ka pale moun ki ladann yo. Si cha te ka pale, li te ka di nou sa k 5 segond lan. Ok. Kounye a la w gade wè, plizyè blende ap bay nèg yo ranfò. Chak lè n ap bonbade nèg yo, chak lè nèg yo ap vin tire kout bal, chak lè pou m bonbade nèg yo, lè w gade wè lè pòt de twa cha vini. Èske, ey, ban m poze nou kesyon nèg sa yo. Nou konnen n pa ka goumen wi. Èske n konnen? Nou konnen, ey, nou konnen gran timoun nou ye. Nou konnen se pa t blende yo, lè m te fè n bout kafou Leyogàn wi. Nou konn sa wi. Ah, nou konn sa. Nou konn sa. Ok. Lè w gade wè blende vini ap vin fè kouvèti pou yo, ap pran yo, ap mete yo atè. Ou wè jan nèg yo pran 100 fwontyè? Aktyèlman la, kiyès k anndan 100 fwontyè nèg Tibwa? Yo met moun 100 fwontyè yo deyò wi. Ah! Nèg sa yo vòlè tout bagay anndan 100 fwontyè, met moun 100 fwontyè deyò wi. Ah, gad kiyès k anndan 100 fwontyè kounya la. Gad kiyès k anndan Palmera. Moun nou wè yo vide atè bò Palmera, e pa mwen non. Nèg ou anndan Palmera yo pa nèg 5 segond, e pa nèg Gran Ravin. M fè n konn sa. Ok, cha ap met nèg yo la. Chak lè n ale pou n al met ti vòlè yo deyò pou n fè yo vole, cha parèt. Kounya la, mesaj m ap fè pase a la paske m pa ta renmen okenn moun viktim sou konsyans mwen. M pa ta renmen okenn moun viktim sou konsyans mwen. Kòm nou bay misye blende, nou bay nèg yo blende pou yo goumen ansanm avèk 5 segond ak Gran Ravin, vin ba yo blende, m te panse nouvo blende a pa t nan teyat sa. Ah ah! Gen yon blende la, avan l bay 3 mò, yè l bay 2 mò, men maten an la l vin tire sou Bisantnè a. San pa gen anyen l nèk pase ap voye bal. Blende sa soti nan kwen an, li moute Pòtay. Li desann bagay. Ou vin ti ok, blende. Nou ladann, nou vin tiye moun sou Bisantnè a. Epi nou desann, nou moute nan komisarya Pòtay la. E pa vre? Lòt polisye Pòtay ki pa nan bagay sa. Nou mèt ba yo konsèy. Ok, lè yo fin tiye moun nan sou Bisantnè, epi yo moute nan komisarya Pòtay la pa menm blende. Komisarya pa blende non. E paske m pa vle. Anfas nou, fò m ban pwent sa. M te ka souke nou nan kwen an. Ok. Poze m pa anfas lapolis. Yeah, m pa anfas lapolis. Men, on lapolis chwazi vin anmède m, tout moun konnen ou vide atè deja. Ou vide atè deja. Ou vide atè deja. Ok? Leta li menm, li vle fè dezòd. Ebyen leta, m santi 3 blende, 2 3 blende ou bay nèg sa yo. M pa konn kiyès nan leta. Ok, pou yo goumen ansanm avè nou an, m gentan santi se pèp la. Paske avan gad machin k ap pase, gad jan n touye tout moun ladann. M konnen n pral fè moun konnen se 6 segond, se Gran Ravin. Ebyen la, m pral bezwen tèren an la wi. Paske m santi e pèp la k anpeche nèg yo atake m. M anvi pran atak. 3 blende yo, nou pa bezwen fè yo dòmi lan baz. Nou mèt tou fè yo dòmi lan ti bwa. Fè yo dòmi lan ti bwa pou n ka vin atake m. Nou mèt melanje, pran tout ti baz grapyay nou yo, tout ti alye nou yo, melanje pou n vin atake m. Apati de demen madi a, manman m pa pase Matisan. Papa m pa pase Matisan. Pèp la, e pa yon lòd m pase nou non. Yon konsèy li ye pou n pa viktim sou kont mwen. Bay nèg yo espas la, bay nèg yo tèren an pou yo ka atake m. M bon, paske m wè gen nenpòt 3 blende, men m anvi resevwa atak. Paske bagay ki rele resevwa atak pou m ap kouri a, m poko janm sibi sa. M anvi sibi sa. Bay nèg yo espas la, apati de demen si Dye vle menm, lè leta pran reskonsablite l, n a pase Matisan. On chen pase Matisan, l mouri. On chen twò gwo, on rat. Paske lòd ki pral bay la, nou mèt tou rele, a mwen, apati de demen madi a la, nou mèt tou rele Matisan, Iran, Iran, si n te Iran, n a rele l Irak. Wi, Matisan, aktyèlman la se yon lye de konba. Ahan. Oke, m fè mesaj la pase pou moun yo pa viktim sou konsyans mwen. Jodi lendi, demen madi a, tanpri pèp la, pa pase, bay nèg yo espas. Paske si n pase, n ap viktim wi. Nenpòt moun ki pase, pou e nèg ti bwa l ye mwen. Nenpòt moun ki pase, sa k sou moto e nèg ti bwa ki pral dèyè bal. Moto pase e nèg ti bwa k pral dèyè bal. Machin pase e nèg ti bwa k pral dèyè bal. Nou menm tou, nou konn verite a, nou konnen cha k ap bay pwoblèm. Leta li menm, lè l pran reskonsablite li a pase. E nou gentan konnen 36 blende, 50 blende pa ka fè n pase. M mèt pa nan lari a. Wè, ou mèt wè pa wè nou la. Paske e bal nou k ap vizite. E pa mwen non, e pa Izo, e pa sòlda Izo pral k ap vizite w nan lari a k pral kenbe w pral di w pa pase non. E bal k ap ba w vizit. Ok, na eskize m pèp la si n pa renmen jan m pale a. Na eskize m. Wè, pa gen moun ki pa fè erè. Si gon ti erè m fè nan mesaj la m ap voye a, na eskize m. Paske chak lè m vle ekate mouvman zam nan, nèg yo la, nèg yo gèlè pa renmen atis non. Nèg yo pa renmen atis. Epi sa n pa vle a n ap wè l wi. M fèk kare bay mizik wi. Bon m kapab. On on. M kapab. M kapab. E mizik m ap fè yo la, nou pa ka bare m. M parèt ak tout dife m lan bouda m. M parèt ak tout dife m lan bouda m. Pa gen moun ki ka etenn li lan mouvman, fò m pale de mizik la tou wi, lan mouvman mizik la. Yon atis ki kapab vin etenn dife k lan bouda m nan. Enben dife mizik pa m nan, 6 medya gen dwa pa chwazi poste l wi. 36 radyo gen dwa pa chwazi woule l wi. Men lan tèt pa w, depi w tande l w ap di, a mizik sa bon wi. Menm ke w ap rap, w ap ranse, w ap bagay, a mizik sa bon wi. Bon, bon mizik m fè. Sa k bon an. Santi bon wi. Santi bon wi. Mizik mwen gran bagay yo ye. Ebyen ok moun yo. E mesaj la m t ap fè pase. Ok. M tande byen, tanpri moun yo ki bay nèg yo tèren an pou yo atake m. E pa mwen ki pral atake non. M gentan santi sa k fè yo pa ka atake m. M santi e pèp la. Paske chak lè pou yo atake m, yo tiye yon 10 inosan, yo fè w repliye. Genlè e sa k fè yo repliye. Epi,